Mezanmi, tout bagay bon pou pale. Mwen pa konnen si se sèl mwen menm k ap viv bagay sa ou sèl mwen menm ki wè l. Men bagay la tris, guys. Lè w moun te Ayiti, ou al legliz, ou mèt pa t levanjil. Lè w antre legliz la, konpòtman moun yo fè w santi prezans Bondye. Yo fè w santi ou ta sipoze retounen legliz la ankò. Mezanmi, Amerika, ou antre anndan yon legliz pwotestan, advantis, kèlkeswa relijyon an. Moun yo fè w peche a konpòteman yo wi mezanmi. Nen yo pèse, lè w panse moun sa se vizitè l ye. Alonj yo sou bay sou do talon pye yo. Perik menm, plizyè koulè perik nan tèt yo. Fo zong nan menm rive 7 de longè. Plim je yo tankou se parapli. Makiyay la menm elimine yo. Lè w panse moun sa yo se vizitè ke yo ye. Epi lè w gade wè mikwo nan men yo, yo sou chè, se yo menm ki manm legliz. Mezanmi bagay la difisil. Yo moute sou chè ke pi devan dèyè nan tèt yo. Mezanmi, bagay la tris wi. Pa gen okenn konpòteman anndan legliz ankò menm non. Si yon moun se sou moun legliz w ap gade pou sèvi Bondye. W ap chita lakay ou, ou pa prale non. Bagay la pa ba w okenn gou ditou non. Mwen m tande levanjil modèn sa rive twò lwen mezanmi. Ann men rele sou kò nou, se Bondye n ap sèvi. Si nou ap sèvi l, n ap sèvi l, nou pa kapab tou, ann bay vag. Bagay sa tèlman fè m mal mwen menm lè m parèt legliz pou m wè jan de bagay sa yo, mwen m pa kapab ankò. M oblije vin fè yon ti pale avè nou la, èske se sèl mwen k ap sibi bagay sa, ki wè bagay sa deranje m lè m antre legliz? Mesye yo cheve yo trese, lè w panse se vizitè yo ye, lè w gade w wè yo sou chè. Non, zanno yo nan zòrèy yo, lè w panse se vizitè, se yo menm k ap dirije. Se yo menm k ap di w prepare w Jezi gen pou vini. Non mezanmi, bagay la rive twò lwen. Non, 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 non. Fò n mè rele sou kò nou, m pa t ka kenbe m fon ti pale, pase m ap toufe anndan legliz. Ke Bondye beni nou. Bye. Ciao.